o non de Cédric Gauthier. Kounye a, yo antre anndan espas sa a. Yo jwenn, m ap mande m si m ap ka site tout sa yo jwenn kòm zam anndan espas sa a. Yo jwenn yon fizi de mak Sarsilmaz kalib 5.56. Yo jwenn yon fizi FAL kalib 7.62. Yo jwenn yon fizi M14 ki modifye. Yo jwenn yon fizi LBC. Yo jwenn yon fizi, yon Uzi. Yo jwenn yon Glock 9 milimèt, modèl 43. Yo jwenn yon fizi Carsen 9.3. Yo jwenn yon lòt fizi mak Savage. Yo jwenn yon fizi 12. Yo jwenn yon fizi Beretta. Modèl la se A400, kalib 20. Yo jwenn yon fizi Shaw 7 long. Yo jwenn yon zam kalib 22. Yo jwenn yon fizi mak Ruger. Yo jwenn yon fizi mak P Beretta. Yo jwenn yon fizi mak Tornado, kalib 12. Yo jwenn yon lòt fizi menm mak sa a men ki gen yon lòt seri. Yo jwenn yon lòt fizi mak P Beretta la, kalib 12. Yo jwenn yon fizi mak Escort Manui, kalib 12, yon fizi mak Affinity, kalib 12, yon fizi mak SNSA, kat lòt fizi non spesifye, epi 366 katouch 12. Lè yo kontinye, yo jwenn 3 machin, youn se Subaru koulè ble, yo jwenn yon Volkswagen koulè blan, yon Mercedes koulè nwa. Tout machin sa yo, yo gare nan lakou otèl la. E kounye a, yo di y ap entèwoje gadyen an, epi gadyen an di sa w wè mwen menm m pral di la. Gadyen an di, Majistra, kay sa a se pou madan Gotye. Se yon otèl li ye, men li pa janm fonksyone vrèman. Chanm sa a, kote w jwenn pil zam sa yo avèk katouch yo, se chanm pitit gason madanm nan ki rele Cédric Gauthier li ye. Mwen konnen gen yon sèten Joseph Jean Pierre ki loje nan chanm anndan an vrèman, men m pa konn kiyès li ye veritableman. Pou Dèl Bòb pitit li menm se chofè madan Josefa Gauthier li ye. Mwen pa konn anyen ankò, se travay m ap travay. Nou al pi vit, men kite m di nou ke menm jan m pèmèt ke nou respire a, fò m respire. Nou gen enpresyon tout enfòmasyon sa yo, se pa bagay ki ka fè w fè endijesyon. Hein? E pa konsa non, lage tout enfòmasyon sa yo nan lestomak on piblik. Ok? Bon. Nou sonje nan maten lè yo arete plizyè asayan yo, ok? E lè sa a, jij de pè a te al sou plas, misye rive avèk plizyè moun, etsetera. M te ban nou detay sa yo te jwenn, sa yo te jwenn kòm eleman sou moun yo, etsetera. Men, lè sa a, se lè sa a yo pral, nou sonje yo te pwosede a arestasyon, notamman James Solage avèk Joseph Vincent. Ok. E yo te mennen jij de pè a ale nan komisarya polis Petyonvil la. E se la misye ta pral entèwoje James Solage avèk Joseph Vincent pou la premyè fwa. Lè misye rive, li jwenn James Solage, misye te gon mayo blan sou li, yon pantalon krèm. Misye di li rele James Solage, li fèt an Ayiti le 19 out 1985, jèn timoun, 1985. Misye di l ap viv Ozetazini e misye di sa m pral di la. Majistra, mwen nan peyi a depi yon mwa. Pa bliye y arete misye le 7 jiyè, sa di ke misye te la depi jen. M ap viv nan yon apatman ki nan Petyonvil la. Mwen remèt tèt mwen bay lapolis e mwen se tradiktè. Mwen sèlman te konnen ke te gen yon manda pou yo egzekite kont prezidan peyi a. Mwen te la pou m te tradui. Misyon an, se te pran l lakay li, mennen l nan Palè Nasyonal. Wòl pa m, se te kanpe la nan machin nan. Se mwen menm ki t ap pale nan mikwo a, ou tande nan videyo a, avèk konfrè mwen an ki la a avèk mwen, nan komisarya a. Mwen te di se lapolis, pa tire. Yo te ban mwen yon kopi nan manda a. Nou te 26 ototal, 27 nèg konsa nan misyon an. Lè m vini, mwen te jwenn tout nèg yo la e nou te konn rankontre nan Oasis. Se sou entènèt mwen te jwenn djòb la paske mwen pale fransè, mwen pale anglè e mwen pale espanyòl. Sa se Solage. Kounye a, Vincent li menm, Joseph Vincent, se yon ameriken dorijin ayisyèn, misye fèt le 28 septanm 1965, misye pi gran li menm. Misye te gen yon mayo blan, yon pantalon koulè krèm tou, menm jan, menm jan. Misye di majistra, mwen rele Joseph Vincent. M ap viv nan eta Florid nan peyi Etazini. Mwen se papa 5 pitit, 3 pitit fi avèk 2 pitit gason. Mwen gen 6 mwa depi m nan peyi Dayiti. Ou tande depi kilè misye ye? Misye la depi 6 mwa. Se wout frè mwen te abite, lakay yon kouzen m. Mesye k a kote m nan la rele James Solage. Se zanmi m depi yon lane. Wòl pa m nan sa k pase a, se te tradui pou etranje yo. Moun yo te genyen yon manda nan men yo pou yo te arete prezidan Jovenel Moïse. Se yon manda ke yon jij enstriksyon ki rele Dorelus te emèt kont li. Moun ki te anndan kay.